Bonjou, bonswa tout moun, jodi a se yon reyèl plezi pou nou la avèk pou nou prezante yon nouvèl epizòd sou seri ti videyo nou abitye lage yo. Mesye dam, jodi a nou te vle fè yon ti kòmante yon videyo pibliye pa Haitian Star Media de zanmi nou Charly P ki te fè yon ti bat bouch sou dosye Mechanste a, kote ke madanm Mechanste, mennaj Mechanste te nan yon ti bouch louvri sou rezo a, e nou te vle kòmante ti videyo sa a. E w ap sonje sou ansyen sou chanèl sa a, nou te fè yon ti videyo kote nou te pale de bagay Mechanste sa a, kote nou te pibliye, nou te di Mechanste pa, m pa ba misye tò, m pa ba misye tò pou sa k rive l la, paske lè w ap viv nan yon peyi tankou Ayiti, e ke w wè zanmi ki te avè w ap pati pou menm ou la a, sa ka vin fè w yon ti kras deprime e ke w ta anvi kite peyi a tou. Sa rive nèg Chili, sa rive nèg Brezil ki wè zanmi yo k ap pran wout la epi yo pran wout la tou. Gen anpil moun ki mouri nan raje Daryen nan bay sa a. Kote ke y ap swiv moun. Moun nan gen dwa zanmi l konn al bwè kleren lakay li chak wikenn, nèg li konn soti avè l la, nèg li konn al fè flannen avè l la. Lè l gade wè nèg la ap pran wout la e ke li menm, malgre l pa gen fanmi, l pa gen zanmi Etazini, enben li oblije pran wout la tou paske l wè zanmi l lan, frè l la, moun ki te enfliyanse l la ap pran wout la, enben l pran wout la tou, san ke l pa konn kote l prale. M panse se yon bagay konsa ki rive Mechanste, paske nèg ki te pi kole avè l yo, tankou, kòman rele zanmi Sen Michèl la, Kosti Dje, ou konprann, se nèg sa yo, kòman rele lòt zanmi ankò ki te pati depi byen lontan sa, ki te fè mizik a Vanessa Désir a, m pa raple m non l non. Toby, ou konprann, se nèg sa yo ki te plis kole a misye, tout nèg sa yo fin ale, enben misye vin santi l nan nesesite pou l kite peyi a tou pou l al Etazini. E sèt kesyon de moun ap kilpabilize lòt moun e pou yo di, a monchè, se paske entèl te di Mechanste pa ka pati, se sa ki enfliyanse l pran desizyon sa a. Mwen menm m pa rantre nan koze sa a, paske m rete kwè ke valè moun yo y ap trip sou yo, paske e bif bagay la te ye. Depi w ap bif son nèg, depi w ap bif on nèg, e pa bagay ke w renmen nèg la pral di w, nèg la pral takinen w pou l di w bagay ki ka fè w fache, ou konprann sa mwen ap di w. Kidonk sa, m pa kwè se sa ki te fè, ki te bay misye bourad, ki te bay misye chalè pou fè misye al nan bagay kote l t ale a. Ou konprann? Pou ba valè nèg y ap trip sou yo tankou, m sonje epòk lè Rockfam te fèk pati, yo t ap trip sou nèg Barikad, lè, kòman rele zanmi sa ki te fè mizik la, epi lòt la te reponn, oo, m al an Ewòp pou yo, m al jwe Etazini pou yo, m al jwe Miami pou yo, ou konprann? Tout nèg sa yo, yo te trip sou yo. Depi yon nèg ou pa pati, gon lòt nèg ki pati, ou nan bif avè l, premye bagay l ap repete w, se koze pa ka pati a. Kidonk, ou pa ka fache pou sa, ou pa ka pran tèt ou kòmsi m ta di w pou di w ba l pran kanntè pou sa, paske malgre ou pati, gen nèg ki still ap trip sou ou, mwen tankou Topson la, e avèk lòt zanmi an, Kolonèl. Wè, bif nèg sa yo te leve. Malgre sa, nèg la ap jwenn fawouch pou l ba w kanmenm. Kit ou pati, kit ou pa pati, nèg la ap jwenn fawouch pou l ba w. Se pa pou di kòmsi nèg la di w pa ka pati epi w pati, ou panse li p ap jwenn koze pou l di w. L ap jwenn koze pou l di w kanmenm. Ou konprann? E sa pou mwen menm, eseye fè yon seri de nèg pase pou koupab, paske konn ap trip sou misye, sou koze pa ka pati a, pou nou di se misye, se moun sa yo ki koz misye al foure tèt li nan sa l ye a. M pa apiye bagay sa a, paske m rete kwè ke zanmi an granmoun, zanmi an gen chwa l, li gen responsablite l, li gen sans de responsablite. M panse si l te konnen bagay la pa t ap pase mal, li pa t ap foure tèt li nan vwayaj sa a. Se rezon pou lakèl mwen te di m pa ba misye tò, paske pa gen moun ki te konnen yon bagay ta pral pase mal konsa ki t ap foure tèt li ladan l. Kidonk, zanmi an fè l, se chwa pa li, ou konprann? E konsekans lan vini konsa, ebyen nou oblije anbrase l, oke? Kidonk, ann al tande Haitian Star Magazine ki t ap fè yon ti pale de bagay sa a. Epi nou menm, n ap, ou konn prensip la deja, n ap kanpe ti videyo a tanzantan pou nou, kote pou nou kòmante, n ap kòmante, kote pou nou korije, n ap korije, kote pou nou ajoute, n ap ajoute, kote pou nou dakò, n ap dakò tou, ou konprann? Nan respè youn pou lòt, n ap avanse. Epi Charly P ki lanse yon challenge la anvan, depi l atenn 60 mil, 60 mil, n ap envite w al swiv chanèl zanmi an, abòne, e kòmante, like, kote misye pral fè yon tiraj lè l atenn 60 mil. Moun ki, m pa konnen kijan l pral fè tiraj la, mwen gon moun k ap gon iPhone. E m swete se yon moun ki ta sou chanèl sa a ki ta jwenn iPhone nan, ebyen pou rezon sa a m ap envite w al abòne sou chanèl zanmi an. W ap ede l, w ap ede m tou, paske ou konprann, si m jwenn ti videyo l m ap kòmante, petèt se gras avèk sipò pa w oubyen sipò pa nou. Ou konprann? An nou tande Charly P ki pral pale de bagay sa a, epi n ap fè ti pale, n ap fè ti kanpe videyo a tanzantan pou n ka pale. What up guys, welcome back to Haitian Stars Media. Mezanmi, bagay yo dedouble, dosye lanmò Mechans-T a. Yè, e nan space sou aktyalite Etchen May, gen Babouchi ki se mennaj Mechans-T a, avèk madan marye Mechans-T. Medam sa yo te pran lapawòl nan space sa. Se pa de bagay ki pa di, e m pral eseye la fè nou tande, nou pral reyaji ansanm tou sou gwo deblozay sa ki pete yè antre medam yo. Men an pasan, pa bliye, lè w like, ou kòmante, ou pataje videyo sa, w ap rantre otomatik nan lis moun ki pral patisipe nan tiraj n ap fè pou nou fè kado yon iPhone tou nèf nan jou k ap vini la yo. Imedyatman nou rive avèk 40 000 abòne sou platfòm nan. M p ap pèdi tan, m p ap pèdi tan paske videyo a ap yon ti kras long. Ann ale dirèkteman, pa plis pa mwens, nan videyo sa a kote te gen gwo diskisyon ki pete antre mennaj e madanm Mechans-T. Ann nou tande. Jodi a, bonswa tout moun. Non pa m se Kimberly Sanon. Mwen avèk Jonathan gen apeprè 10 an. Ok, good. Ban m retounen. Kounye a m tande. Bon, jodi a, bonswa tout moun. Non pa m se Kimberly Sanon. Mwen avèk Jonathan gen apeprè 10 an. Sa a se madan marye Mechans-T, manman pitit Mechans-T. Bon, manman youn nan pitit Mechans-T yo k ap pale la a. Madan marye a k ap viv isi Ozetazini. Ann nou tande. Nou nan relasyon e 3 zan, pral gen 4 an, ta sipoze gen 4 an maryaj. Nou marye 18 jen 2021. Avan tou, pou m prezante tèt mwen, pou m montre kote m te ye, paske tout moun ap mande kote madan marye te ye, poukisa. Ok, fè prezantasyon madanm, fè prezantasyon, ann ale. Madan marye te toujou la. M te toujou behind Jonathan, m te toujou dèyè Jonathan. Mwen gen dwa pa t nan figi piblik lan, men m te toujou dèyè Jonathan nan kèlkeswa sitiyasyon an, m te toujou dèyè Jonathan. That's good. Ok? Te gen sa ki fè kwè ke mwen menm avèk Jonathan pa t ansanm, Jonathan te gentan kite m. Ban m korije sa. Mwen menm avèk Jonathan pa t gen kite. Mwen menm avèk Jonathan, nou marye 21 jen 2020, 18 jen 2021. Nou an vakans familyal pandan 2 fwa an 2022, Sendomeng. M kwè moun ki konn Jonathan, bagay sa yo, li pa piblik paske m pa t gen yon relasyon piblik avèk Jonathan. Kèt, man! Depi nan kòmansman konsa, e, bon, pwòp madan marye a gentan ap sakrifye Mechans-T. Poukisa m di sakrifye l? Si w di ke ou menm avèk Mechans-T nou marye, nou pa t janm kite, ou te toujou dèyè do Mechans-T, la w ap vann Mechans-T tankou yon vagabon. Ou vle fè konprann se yon nèg ki te vagabon nan dènye limit, non. E m panse sa pa bon. Paske, e si w te avèk Mechans-T, m pa panse Mechans-T t ap vagabon ase, en, pou misye pandan w avè l la, pou l t ap mache afiche l avèk Babouchi konsa. Mechans-T mete Babouchi e sou tout akawont li, tout kote nèt sou rezo sosyal yo, e li montre se Babouchi ki mèt afè a. M kwè gon moman ki te rive Mechans-T te menm mete Babouchi sou pwofil li. E kòman w te fè aksepte yon bagay konsa, en? Madan marye, kòman w te fè aksepte yon sitiyasyon konsa, ou avèk mari w, nou pa kite, nou ansanm, epi pou l ap afiche yon lòt fanm konsa? Sa m on ti jan poko klè non, men kòm n ap tande toujou, ann kontinye tande. Bon, m pa wè kote sakrifis la ye non. Paske nan kilti pa nou, li pa legal, men tout moun konnen l. Afè bagay poligami. M pa kwè ke gon Ayisyen ki pa konn yon moun ki gen plizyè madanm. Sa li kouran, li trè kouran nan relasyon, nan kilti pa nou. Kote ke yon nèg gen dwa gon madanm, e ke li gen yon lòt moun akote ke l ap voye pye. Madanm ofisyèl la konnen wi. Se pa ke madanm nan pa konnen, madanm nan konnen wi. Men li fèmen je l sou sa, paske li gen dwa antann li avèk mari l, konsa tou gen dwa se fòse mari l fòse l, konsa tou gen dwa se paske l pa ka mete yon fen nan sa. Li oblije fèmen bouch li, li kite sa pase. Gen dwa se yon bagay konsa. Men, sa m ap di nou, depi nou marye, mesye dam, depi nou marye, nou marye. Sèt kesyon de, a, bagay sa yo, e m pa a fi a ankò. Non, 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 non. Depi w pa a fi a, divòse. Ok? Depi w pa a fi a, ou pa a nèg la, divòse. Paske depi w marye, ou marye di pwen de vi legal. Ok? Kidonk, mesye sa te gen dwa toujou gen 10 000 mennaj, bagay sa yo. Sa se bagay ki gade l. Ou konprann? Bon, gen de moun ki nan ansyen moun ki te konn pati lontan yo. Alepòk, pa t gen moun, nan moun ki te konn pati nan kanntè, pa t gen koze, moun ki pa gen papye pou yo tounen ann Ayiti. Moun nan konn kite Ayiti, li kite madanm, li kite pitit. Li rive laba, li refè vi l avèk yon lòt moun, li gen pitit a moun nan. Epi madanm ann Ayiti a konnen tout bagay wi. Li konnen tout bagay pase sa al ka di. Li fèmen je l sou sa. Nan ka Mechans-T a. Nèg la se atis li ye, nèg la ap jwenn moun vire tounen kote l ale. Bon, si fi a pa ka anpeche sa, sa l pral fè? Si l pa ka anpeche sa, sa l pral fè? Li pa ka fè anyen menn. Ou konprann sa m di w? M pa wè l sakrifye Mechans-T nan ka sa a. M rete kwè ke l ap ekspoze yon bagay. Ou konprann? Si l marye, l marye, li pa fè manti, li marye. Pe enpòt nèg la t ap afiche 10 000 moun, 100 000 moun sou li. Sa pa fè misye divòse otomatikman pou sa. Ou konprann? M pa wè sakrifis la la. An 2023, m te kite sesyon. E lè m te rele Jonathan pou m konnen kòman sa te ye, pou n te jere bagay sa m te wè piblik lan, te di m li pa t gen yon relasyon serye, vrèman. Se te jis yon bagay jèn gason, se sa l te fè m konprann. Ok, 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 li eksplike l la. Li p ap viv menm kote avèk Mechanste. L ap viv Ozetazini, Mechanste t ap viv ann Ayiti. Lè ke li te wè, li vin okouran de relasyon Mechanste avèk Babouchi an, lè l rele Mechanste pou l te jwenn yon eksplikasyon, Mechanste ki se yon nèg kòmsi yon bon flannè, li t al konvenk madanm nan, li fè madanm nan konnen sa se pa yon bagay serye, se yon moun li just ap trip, l ap pran plezi l, madanm nan mèt poze l tèt frèt. Se sa ke Darline ap eksplike la. Si l nan verite, ann tande, ann tande. Jis aprè, lè m wè vin sa te vin twòp sou entènèt lan, m te mande Jonathan divòs. M te depanse pou divòs, Jonathan pa t vle siyen divòs. M rele fanmi Jonathan, m pale avèk fanmi Jonathan, Jonathan te kanpe, l pa t vle siyen divòs. Se sa fè jiskaprezan, mwen avèk Jonathan pa divòse. Kidonk pou m. Ok, ok, ok. Si te gen mande divòs, si te gen mande divòs, sa vle di relasyon an te pratikman pran fen. Madanm nan eksplike, nan lè li vin wè l pa ka dijere Babouchi avèk Mechanste e k ap pran anplè sou rezo sosyal yo, kounye a l te vin mande Mechanste divòs. Men Mechanste pa t dakò. Ann tande. Klè pou. Mezanmi gon bagay ki klè, m ap redi l ankò, lefètke w mande divòs pa fè ke otomatikman w divòse pou sa. Madanm nan nan dwa l. Bon gen de moun, men sa m panse fi a fè, daprè mwen, m panse fi a mete koze divòs la devan misye, fi a genlè renmen misye anpil. Li met koze divòs la devan misye pou misye ka wè kisa l ka pèdi avèk divòs sa a pou misye pou l rale misye sou kòd. Sa konn rive nan se de relasyon, pa egzanp, misye de moun ki gen pitit avèk yon fi. Fi a gen dwa gon bagay li di w, ou pa dakò sa l fè, li entèdi w vin wè timoun nan. Li entèdi w vin wè timoun nan, li entèdi w vin lakay la, timoun nan ke w renmen anpil la, ou pa ka viv san li a. Ebyen l fè yon fason l al ret lwen a timoun nan, ou konprann sa m di w? Yon fason pou l rale w sou kòd, pou w kab febli. M gen lenpresyon se sa, se sa l fè. Li gentan konnen nèg la gon, nèg la gen timoun avè l, nèg la genyen marye avè l, bagay sa yo. Ebyen, si l, lè l wè bagay la ap pran anplè, ebyen sa l fè? Li mete yon koze divòs devan misye pou l konnen ki entansyon misye avèk koze relasyon li l ap afiche a. Konprann? Se yon fason pou mwen menm pou l rale misye sou kòd, pou l di misye, a! Gade, m te pale w, kounye a la m wè bagay la ap pran chè, ebyen, men, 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 vin divòse la. Konprann? Vin divòse la. Kidonk, si nèg la preokipe pa relasyon an, li p ap divòse, li p ap vle divòse, ebyen se sa Mechanste te fè. E mete yon ekleraj sou sa moun ap di, pa t gen yon kite ki te fèt ant mwen avèk Jonathan. Pou moun ki di poukisa kont li pa. Non, te gen kite, te gen kite, potko gen divòs. Paske si w te mande divòs, la a sa vle di nou te kite. Pa di nou te mande l divòs epi w pa t kite avè l. Kòman w pa kite avè l epi w al mande l divòs? Fò nou klè sou bagay yo. Si n ap bay yon eksplikasyon, jodi a m dakò, ou se madan marye jiskaprezan, ou pa t divòse, Mechanste disparèt e m pale avèk kèk moun, kèk zanmi ki avoka, yo di m pa sipoze ap di Mechanste mouri paske legalman se poko le ka. Men malgre nou menm. Bon, sa Charlson di a, gade m bay bon non nèg la wi. Sa Charly di a, e se yon bagay ki trè enpòtan ke nou dwe met pwen sou li. Kilè yon moun mouri? Kilè yon moun disparèt mouri? M byen kontan misye fè pwen sa pase. Mwen m te vle fè yon ti kòmante, m te vle fè yon ti kòmante pwen sa a. Ban m jere yon bagay la byen rapid. Vwala. Ok, m te vle fè yon ti kòmantè sou pati sa a, sou koze moun ki disparèt, yo di yo mouri a. M te tande sou entènèt la tou moun fanmi Mechanste di Mechanste yo aksepte ke Mechanste mouri. Fanmi an gen dwa aksepte Mechanste mouri pou yo fè dèy yo. Men sèt kesyon de Mechanste mouri legalman an sa pa egziste. M pa konn kijan bagay la ye an Ayiti men pou isit o Brezil avèk Etazini, Lafrans bagay sa yo, aprè disparisyon moun nan, ou gen pou pran ant 5, gen kote se 2, 3 zan, gen kote se 5 an, gen kote se 7 an, gen kote se 10 zan aprè disparisyon moun nan pou yo kapab deklare moun sa mouri. Fanmi Mechanste gen dwa dakò l mouri pou yo fè dèy yo, men legalman palan Mechanste pa ko mouri. Pa gen ankenn kote fanmi Mechanste ka ale pou yo mande yon sètifika de desè, oubyen yon ak de desè. Ok, m vle nou klè sou sa. Menm si ou ta nan yon kay avèk yon fanmi w, ou konnen ki pa konn naje, inondasyon pase, ou te kenbe l nan très cheve, dlo a t ap, fòs dlo a t ap rale l, li finalman ale avè l. Ou wè moun sa a k ap prale. Mezanmi, toutotan ke yo pa jwenn kò a pou yo fè konsta, pou yo deklare moun sa a mouri, du point de vue légal, moun sa a disparèt. Se apre 5 an, apre 10 an, apre 7 an, apre, fò w ap chèche wi. Se pa konsa w rete non, fò w ap chèche, fò y ap gade pou yo wè tankou yon peyi tankou Brezil, e l ap ekstrèmman difisil pou yon moun ki Brezil pa itilize CPF li. M ap pale de yon moun ki aktif. Yon moun ki aktif, l ap ekstrèmman difisil pou ta fè yon 5 an san w pa itilize CPF ou. Amwenske w ap viv nan mandyan, nan mandisite, bagay sa yo, anyen pa di w anyen. Men depi w nan koze fè pèmi, ou nan koze ouvè kont, ou nan koze travay, ou nan koze acha sou entènèt, ou nan koze fè, kòman rele bagay sa ankò? Fè biznis, w ap itilize youn nan pyès idantite w yo, otomatikman w itilize pyès idantite a, gon kote y ap afiche, oubyen y ap sinyale ke entèl, moun sa a, ke yo te disparèt la, li pa mouri vre, li la, li yon kote, li kèlkepa. ebyen sa kapab lakoz yo pa emèt yon ak de desè pou moun sa. Ok, du point de vue légal, yon moun mouri, se apre yon nonb de tan, yon moun ki disparèt, ki ap dakò l mouri, se apre yon nonb de tan, apre rechèch yo fè, si yo pa jwenn moun sa a, la yo pral deklare ke l mouri. Men aktyèlman la a, ka Mechans-T la ka gon, petèt yon an. Yon an, ou kwè l gen, non, m pa kwè l gen tout yon an non. Ebyen, fanmi Mechans-T fè dèy yo, yo aksepte ke zanmi an disparèt, li mouri, men legalman palan, Mechans-T pako mouri, ok. Gen de bagay nou konprann e plis pase 1 an depi yon nèg disparèt, men yo di m konsa legalman nou pa sipoze di sa. E nèg la disparèt kounya jan m di nou an, e ou pa t gentan divòse, ou still madan marye, se ou ki gen tout dwa. Men kesyon ap di pa t gen kite a, non sa m pap pran l paske ou di ou te mande nèg la divòs. Si w te mande l divòs, fòk te gen kite. Paske nenpòt moun ki marye ki pral divòse, avan, yo toujou separe. Yo toujou separe anvan kòmsi youn aksepte yo pa avèk lòt. M pa fin twò dakò avè w tou, e la Etienne Star, Etienne Star Magazine, m pa twò dakò avè w, paske ou pa fòseman bezwen kite ak yon moun non pou mande l divòs. Ou pa fòseman bezwen kite ak yon moun pou mande l divòs. Nou gen dwa gen yon ti litij la, yon ti bouch louvri, nou pa antann nou. Men kite a se yon bagay fòmèl li ye wi. Ou tande sa m di w, bon, piske misye t ap viv a distans avè l. Piske misye t ap viv a distans avè l. Yo te ka di, a enben oke, piske n ap viv a distans, nou fache, enben nou kite. Non, kite a se yon bagay fòmèl, se yon bagay nou antann nou sou sa, oke, apati de jodi a relasyon an fini, ann divòse. Fi a gen dwa nan koze tèt cho l la, pandan ke nèg la pa sou divòse, epi fi a vle divòse. Men si gon pati tèt li cho, ki fache, ki di, a, vye vagabon sa a, m pa avè w ankò, bagay. Non, ki yon kite kite. Ou pa ko kite makomè, ou pa ko kite, ou konprann? Moun nan gen dwa fache, l mande w divòs. E gade, e, m gen papye divòs la, vin siyen pou mwen, bagay sa yo. Mwen menm se presyon manzè t ap fè sou zanmi an pou l wè si l te kapab rale mari l bak, ou konprann, olye de divòse. Ou konprann sa m di w? Se sa m kwè. E pa t mwen ki t ap jere l avan, se mwen ki t ap jere bagay Jonathan. Men akoz de tan, de timoun k ap okipe, de bagay, m te di Jonathan, m pa ka gen kontwòl bagay YouTube k ap antre sou account mwen, paske m gen account pa m ki fè depans, se sou account sa kòb Jonathan ap rantre. Kidonk, m pa t ka gen kontwòl sou kòb Jonathan k ap rantre e kòb mwen menm m ap depanse. M te di Jonathan m p ap ka fè l, pran yon moun ki pwofesyonalize ki ka fè sa egzakteman pou bay La ankò, la ankò, e gen kèk bagay ki pa mache. Kòman w fè gen mari w, mari w genyen kòb li k ap rantre sou account ou pou sa deranje, kòmsi w pa ka gen kontwòl, ou pa ka sesi, ou pa ka sela. Hein? La a gen bagay ki deranje. La a montre ou pa t yon madanm ki te responsab. Paske nòmalman, si mari w gen sous e revni l, ok, malerezman li p ap viv Etazini, l ap viv Ayiti, se Etazini pou kòb la rantre, ou menm ou Etazini, kòman w fè? Kòman w fè kòb mari w pa ka rantre sou kont ou nòmal, w ap di wi, ou gen depans, ou gen sesi, ou gen sela, ou gen sela k ap fèt. Sa vle di kèlkepa, te gen yon pa alèz, te gen yon pa alèz ki te kòmanse mete pye. Sa fòk nou klè sou li. Se pa kesyon kòmsi wi, ou pa gen tan w pa sesi. Dayè, sa e bagay ki pi fasil isi, e ou ka gen nenpòt 2, 3, 4 kont nan yon bank. Ok, ou te kapab di ok, e kòm kont sa, checking account sa, se li menm m itilize pou m fè depans, pou m fè yon seri de bagay, ban m ouvè yon saving account pou kòmsi kòb Mechans-T rantre ladan l. Se kòb mari w, m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa, pou t al mande l pou l chèche yon moun deyò pou jere sa pou li. Non, sa, m vrèman kòmsi santi madanm nan e prepare ti pawòl li. La ankò m pa dakò avè w, e Charly, Charly P. M pa twò dakò avèk ou. Paske, gen se de bagay, ou nan peyi etranje tou ou konn bagay yo, Charly. Gen se de bagay ki parèt fasil pou nou lè nou Ayiti. Men otomatikman ou met pye w nan peyi etranje. M p ap pale de se de peyi ki pa òganize non. M ap pale de peyi ki òganize, peyi tout sa w ap fè se papye, tout sa w ap vire, tout sa w tounen. Brezil la frè m, ou mèt achte yon sirèt la, depi w mande pou yo ba w isi, y ap ba w isi. Vire tounen se yon papye, vire tounen se yon papye, chaje bagay. Se pa mank de responsablite bò kote pa madanm nan. M pa kwè sa. M rete kwè ke se de pa, tande, fi a gen timoun. Li gen timoun, li gen tèt pa l. Petèt li gen dwa genyen lòt moun ki l ap jere. Li gen travay li. Fò l al travay. Petèt ti lajan zanmi ap fè a te gen dwa pa menm ka okipe timoun nan. Ok? Ti lajan zanmi Mechans-T ap fè a te gen dwa pa menm ka okipe timoun nan. Fòk fi a al travay, fò l mennen timoun lekòl, fò l poze timoun. Timoun piti se bagay ki pran tan. E menm si l pa t pran tan. Sa vle di w, menm si l pa t pran tan, bagay sa yo, li konplike anpil. M pa kwè se paske a ou se yon fi ki fi a iresponsab ki fè ke li gen se de bagay li pa pran responsablite l. Paske bagay, wè mwen menm la, wè mwen menm, gen se de bagay, mwen, m pa gen timoun, m gen madanm, men m pa gen timoun. Se nou de a ki nan kay la. Gen se de bagay, se yon kote m ekri l sou frijidè a wi. Paske m gentan konnen l ap ekstrèmman difisil pou m ta fè yon jounen nan kay la pou m pa ouvè frijidè a. Paske anvan m soti, fò m pran ti glas mwen, fò m pran ti dlo m, fò m pran ti bwason m, ou konprann? Si m te gen ti bagay nou te kwit deja, nou met nan frijidè a. M ekri bagay sa yo sou pòt frijidè a pou m pa bliye paske li fasil pou w bliye peye se de bagay bò isi a la menn. Ou konprann m di w? Pou ap jere tèt ou, pou ap jere yon lòt moun ankò, koze lajan, lajan k ap antre, lajan k ap soti, li difisil anpil, Charly. Ou konprann sa m di w? Li difisil anpil, m pap ba madanm nan twòp bagay sa, paske bagay pwòp tèt pa m wi, m konn bliye peye yo wi. Ou gen dlo, ou gen kouran, entènèt, kay, entènèt mobil, ou genyen kat de kredi, ou genyen, m gen 3 chen lakay la la, m remèd pou chen, manje pou chen, benyen, koupe plim, genyen, mezanmi chaje bagay pou moun fè bò isi a la, zanmi, ou konn sa m di w, yon moun ki pou kont li, se li sèlman l ap jere, sa ok li gen dwa plizoumwen fasil pou li. Men, yon moun ki gen timoun, ki gen tèt li, petèt ti kòb zanmi ap fè nan mizik la, m di sa deja, gen dwa pa menm ka okipe timoun nan menm, se li ki pral travay, se li ki mennen timoun lekòl. Li gen dwa pa gen tan sa vre monchè. Li gen dwa pa gen tan sa vre, la m pa dakò avè w. Se sa fè kont Jonathan li menm, pa t, e pa mwen ki t ap jere l. Men pou moun ki di ke yo pa t konnen m se aprè disparisyon, wi, pa t gen moun ki te konnen m paske m te toujou kanpe dèyè Jonathan, m pa t anfas Jonathan, m pa t bezwen popilarite, m pa t madan mechanste. M te madan. Ou te madan mechanste nenpòt jan. Nenpòt jan, èvè jan, ou te madan mechanste. Paske nenpòt jan nou vle vire l, nenpòt jan nou vle mete l, Jonathan, se li menm ki mechanste a. Wi, ou te madan mechanste. Wench Jonathan Désir. Non, m pa dakò, m pa dakò. Sa, oh, m poko dakò Charly P menm la, non. M pa dakò avè w la ankò Charly P. Tande, petèt, m pa konn kijan bagay la Etazini oubyen lòt peyi yo, men isit o Brezil, genyen pèsòn jiridik, genyen pèsòn fizik. Mwen menm k ap pale avè w la la, mwen se pèsòn fizik. Si m gon biznis oubyen m gon bagay m ap jere, la se pèsòn jiridik la k ap jere bagay sa. Se sa k fè lè w al o Brezil ou di ou vle ouvè yon kont, y ap mande w kont kisa ou vle ouvè a. Ou ka ouvè kont lan antanke pèsòn, ou ka ouvè kont lan antanke pèsòn jiridik. Èske w la? Mechanste a, ou Désir Wens Jonathan se pèsòn fizik la, mechanste a se pèsòn jiridik la, se biznis la, se LLC a, LLC jan yo rele bagay la. Ou konprann? Se pèsòn jiridik la. Fi a avèk pèsòn fizik la. Men pèsòn jiridik la sa ki mele fi a mezanmi. Tande, ou gen dwa genyen, an di mechanste. Se pèsòn jiridik la. Gon lebèl ki peye mechanste, on m pa konnen, on 10 milyon pou l kapab pwodui 2 albòm. Si mechanste ta mouri, ou panse se yo pral fè fi a remèt kòb 10 milyon an? Yo pap fè l remèt li, paske se a pèsòn jiridik la ou konn annafè. Ou pa ann afè a pèsòn fizik la. Ou la, ou konn sa m ap di w? Ou gen dwa mande pou vann mizik Mechanste pou ka tire lajan w nan, men ou pa ka mande m pou m peye l nan plas li. Paske se a pèsòn fizik la ke m te ye, m pa t a pèsòn jiridik la. Fò n fè dekantasyon sa a. Paske Mechanste a li menm, se biznis la. Ou Désiré Jonathan se pèsòn nan, la pèsòn nan. Ay lè fi a anndan kay avèk mari l, li pa Mechanste, sa Désiré Jonathan li ye. A tèl pwen, a tèl pwen, w ap wè gen se de moun ki gen mari yo oubyen mennaj yo atis, yo gen difikilte pou yo rele atis, non, pou yo rele moun nan non datis li. Ou pa konn non madan Fantom, ki jan nou konn ap rele l? Daniel. Daniel li rele l. L ap difisil pou wè madanm yon nèg ki atis rele l non datis la. Difisil. Sa vle di pwoksimite l kreye avèk pèsòn fizik la anpeche l fè, ba l difikilte pou l fè sa. Èske w konprann sa m vle di w? Fi a li menm li avèk mari a, ebyen mechanste a li menm se biznis la, yon lòt moun ka jere sa, yon lòt moun ka, m pa konnen, lòt moun gen dwa envesti ladan l, lòt moun ki te gen dwa di mechanste ok, m ap envesti nan mechanste a, m ap jwenn 50 pousan nan tout sa w pibliye. Sa se Mechanste ki konnen. Mwen si Mechanste achte yon kay sou non l, sou Désiré Jonathan, moun ki te envesti nan Mechanste pa gen dwa avèk biznis sa. Yo pa ka retire lajan yo, yo pa ka tire lajan yo, lajan biznis, lajan yo te envesti nan Mechanste a, sou biznis Mechanste achte sou non pwòp li. M pa dakò avèk ou sou pwen sa Charly P. Kidonk, m pa t la pou m te prezante Mechanste nan okenn kote. M te la pou m te prezante Wen Jonathan Désir. Kèlkeswa sa ki gen rapò avèk Wen Jonathan Désir, m te toujou la. Kèlkeswa sa Jonathan gen pou l regle, se te toujou mwen menm. Kèlkeswa sa fanmi l lan bezwen regle ki gen rapò avèk Jonathan, se te toujou mwen menm. Se kòmsi w gen yon mari, se kòmsi jan l ap eksplike a, ou gen yon mari e ke mari a gen yon travay l ap fè ki vrèman difisil, ki vrèman riske, chak li ale nan milye travay la, ou abandone l e ou pa konsidere l kòm mari w ankò. Epi lè l tounen, lè l tèt frèt kounya, se bèl vi, bèl bagay, se lè sa ou konsidere l tankou mari w. Sa a m vrèman pa apresye l. Ou te madan Mechanste, ou te madan Jonathan, pa gen moun ki gen pwoblèm avèk sa. Byen ke m ka konprann w ap eseye di l nan sans pou montre wi, e lòt moun yo se paske Mechanste atis ki fè yo avèk li. Men e ou te madan ni Mechanste, ni Jonathan paske menm si w wè l te fè yon mizik ki te rele 2 pèsonaj, se yon sèl moun Mechanste te ye. M pa dakò, m pa dakò la avè w Charly. M pa dakò avèk ou. Pa egzanp, ou menm ki genyen Echange Star Magazine, m pral ba w egzanp sou ou menm. Ou menm ki genyen Echange Star Media a, Nenpòt moun, mwen menm, m gen dwa envesti nan Echange Star Media. Men m pa ka envesti nan chal, nan, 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 m manke bay non zanmi ankò. M pa ka envesti nan non w, nan pèsòn ke w ye a. Èske w konprann mwen baz? M ka envesti nan Echange Star Media, M pa konnen, m gen dwa gen 20 pousan. E menm bagay ki rive e koze, koze e Mikaben avèk fanmi Mikaben epi madan Mikaben nan. Se menm bagay la. Se menm bagay la. Depi w te envesti nan Mikaben, ebyen ou gen dwa mande dividand ou sou sa w te envesti nan Mikaben nan. Sa vle di madanm Mikaben, li gen dwa sou Mikaben nan, li gen dwa sou Michael Benjamin an. Sa vle di, zanmi ki te envesti nan Mikaben yo, ebyen yo gen dwa revandike sa yo te envesti a sou Mikaben nan. Se biznis la. Lè w deyò w al jwe, m gen dwa sipòte w, m ap fò m touche pou sa tou. Fò n pa bliye non. M gen dwa al sipòte w nan kad travay ou, fò m touche pou sa tou, paske travay m travay tou. Mi, lè m lakay ou, lè m avè w, se madanm nan k avè m, ou konprann sa m di w? Se mari a k avè fi a, ok? Si Mechanste a li menm, se te Désiré Jonathan ki te posede l a 100 pousan, ebyen li revyen w de dwa paske w te marye avè l, ok? Pa se moun ki te konn Jonathan, Mechanste, moun ki konn Jonathan konnen m trè byen. Ok. Kidonk, manadjè, mwen pale avèk manadjè Jonathan. Lè bagay la fèk eklate a, m pale avèk manadjè Jonathan paske m te bezwen mete yon stop pou yo stope tout sa k ap fèt sou account Jonathan, pou lè ke nou rezoud, lè si nou konn jwenn lajan nan men Jonathan, bagay sa yo rekòmanse. Yeah, sa pa retire non, pandan m ap di sa, sa yo pa retire nan dwa madanm nan genyen non, paske legalman se li menm ki marye, li gen yon pakèt dwa e sou afè Mechanste jiskaprezan, sa pa retire nan dwa l. E m panse se demach sa yo l fè a, li te nan tout dwa l pou l fè demach yo, pou l kontakte manadjè a pou l di, ok, stope tout tranzaksyon k ap fèt jiskaske gon klarifikasyon ki fèt sou disparisyon an. Te retire kò l nan istwa l te di manman l te di l pou li retire. W ap pale de Seo? Ale vini, bagay li retire tèt li. Jiskaprezan, antanke madanm marye. Èske w ap pale de Seo? Pa t janm kontakte m pou l te di m gon kontak. Yeah, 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 se Chero Cheritan. Chero Cheritan, se li m panse l ap pale, se li ki manadjè Mechanste a. Ansyen. Non, ou di ou pale ansanm, ou te pale ansanm avèk manadjè Mechanste. M pale avèk Chero. M pale avèk Chero. E se sou WhatsApp kounye a la m ap wè not Chero an. Chero pa kontakte m pou not sa anyen ditou. E se ou konnen daprè lalwa Etazini, kèlkeswa sa l ap fè an absans mari m, m ta sipoze okouran. Ke w te di w pa konnen m, ke w te di w konnen m, kèlkeswa sa k ap fèt la, ou sipoze kontakte m. Pa t gen okenn kontak ki te fèt. Lè m te kontakte Chero sou bagay dosye jere bagay Jonathan, paske Jonathan gen pitit. Kèlkeswa sa k gen Jonathan ap rantre, Jonathan gen 3 pitit. Ok, wi l te siyen yon kontra. Pou moun ki pa t konnen, Mechanste gen 3 pitit ok. Li gen 3 pitit. Li gen youn avèk dam sa ki se Darline, ki se dam li te marye an. Epi li gen 2 lòt timoun ankò ki nan men fanmi l an Ayiti. Pou moun ki pa t konnen. Avè w. Konbyen pousan li menm li te gen nan kontra pou tèt pa l? Poukisa pousantaj sa pa jwenn fanmi? Egzakteman. Se sa m t ap pale nan videyo yè lan. Kòman fè Mechanste te gen kontra avèk Chero, avèk on staff, epi aprè disparisyon an, pa gen bagay k al jwenn fanmi an? Ann kontinye tande. Bonsoir Darline. E la n ap tande Babouchi, Babouchi ki se te ofisyèlman, bon ann pa di ofisyèlman, Babouchi ki se te mennaj ke Mechanste te genyen, ke l te prezante bay piblik la. Genyen, mwen gen kèk pwen. Talè, bagay la kòmanse konplike. Bagay la kòmanse konplike paske èske madan, m pa konprann, m pa konprann bagay sa. Bagay la kòmanse konplike. Èske madanm Mechanste rete sou ling nan pou l ap tande mennaj Mechanste k ap pale? Foto zanmi an te sot montre talè a la, èske m pa kwè, m pa kwè madanm Mechanste rete pou l ap tande mennaj Mechanste k ap pale. M pa kwè, ban m fè yon ti tande, apre sa m a kòmante. M pa kwè bagay sa. Ay mwen menm, mwen menm, mwen menm nan plas li m t ap rakwoche. M t ap rakwoche klè. Mwen vle ajoute ke talè a. An pasan, anpil respè pou ti mesye Aktyalite Tchenmay yo, se yo menm ki te reyalize entèvyou sa, Max Report, Obi, e m pa konnen si Billy te la tou. Anpil respè mesye. Marcella sot di yon bagay ke li t ap chèche des informations, se mwen menm ki te genyen yo, m pa t vle bay yo. M ap demanti sa kategorik. Paske lè w t ap pale, m panse lè w t ap pale a, pa gen moun ki te dekoupe w. Waw, l ap fè edikasyon madanm nan la tou. Èske w wè koze? Èske w wè koze? Kounye a la, se fòt madanm nan. Kòman fè madan mari w ye pou yo mete w sou ling pou w ap diskite a mennaj mari w? Adje mesye, ki, imajine ou menm ki marye ak yon fi. Fi a mouri. Fi a te gen yon swadizan mennaj. E ki yo rele w pou yo mete w an ond pou diskite a mennaj fi sa, w ap rete, w ap rete nan sou ling nan? W ap rete sou ling nan? Se kòmsi ta di w ou gen yon kay. Ou tande, ou gen yon kay, ou fè kay ou, ou gen papye kay ou, tout bagay. Gen yon moun, pandan w pa la, ki deside al, m pa konnen, li chache yon kote nan lakou, nan lakou a, m pa konnen nan kay la, li chache yon chanm li rete. E ke ou deside met moun nan deyò, oubyen m pa konnen, bouyay pete, ou mande pou moun nan ret nan distans li, Gon grandon ki rele nou tou 2 a pou n diskite sou koze kiyès ki vrè mèt kay la. W ap diskite a moun sa? W ap diskite a moun sa? M gen papye m nan men m, mwen k mèt kay mwen, m te fè kay mwen. E ke w ap di, se lejitime, ou ba moun nan yon lejitimite klè la wi. Se kòmsi w te ba moun nan dwa pou l pale nan sa, nan koze kay wa wi. M pa gen pou m diskite avè w. Èske m pa gen papye, èske m pa legal? Enben kot papye w menm? Kot legalite w? M pa gen pou m diskite avè w mwen menm. Mwen madan Mechans-T, m pa t ap menm rete. Sèl fason pou m ta rete la a, se si m ta gen yon ti papye nan men m, pou m ap pran nòt. Paske m t ap chèche yon mwayen kanmenm nan sa l ap di yo la a, pou m tcheke yon avoka pou m mande èske pa gen yon bagay la ki li di mal, ki ta ka fè m al nan leta avè l. Mezanmi fò n klè nan bagay yo. Se pa ke m ap pou madan Mechans-T bagay sa yo. Men, dam nan marye, depi w marye, w marye klè. Mwen m respekte bagay maryaj. Pou dam nan rete pou l ap diskite avèk mennaj Mechans-T. Ki mòd koze sa mesye? M pa, eben, ak rezon pou l ap, pou l ap, pou l ap, pou l ap, pou l ap fè w malonèt. De kèl dwa pou ba l, pou ba l, pou ba l, pou ap diskite avè l? De kèl dwa? Sou ki dwa? Èske l marye? Menm si l ta marye, depi w marye anvan, se ou ki madanm nan. Tout sa k fèt apre l ilegal. Si gon moun ki marye 2 fwa, premye maryaj la se li y ap konsidere. Dezyèm nan ilegal. Yo ka mennen l nan prizon menm pou bagay sa. Ou pa gen dwa marye 2 fwa. Nan nenpòt peyi a. Kounya pou dam nan pou l ap fè edikasyon, pou l ap di w ba l pale. Ou merite sa tou, ou merite sa. Paske an oken ka, m pa t ap pale a moun konsa menm. M pa gen anyen m ap di avè w, kiyès ou ye? Poukisa m al pale avè w la la? Se avoka mwen ki t ap ka pale avè w sèlman. M t ap just rete la, m tande sa w ap di, epi m voye bay avoka mwen, e m mande l, èske pa gen avoka, ou pa wè anyen la nou ka, nan sa l di yo la nou ka bagay? M t ap jwenn yon bagay kanmenm, m t ap jwenn yon deklarasyon kalomnyez, yon pwopo enjirye, m t ap jwenn yon bagay kanmenm pou m lage nan kòlèt ou pou m ba w travay pou fè. Se pa kesyon de jalou non, a di m jalou, non, se kesyon de prensip, dwa. Ou marye, ou marye, pwen, klè. Ann rete sou sa. Oh! Sa bagay sa ye la mesye? Fè edikasyon. Babouchi ap fè edikasyon madanm nan tou wi, ann kontinye tande. Kounya silans kitem pale. Waw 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 waw. Konsa poul fèt wi e Babouchi ap pale e Dadou wap pran ti tan e apresa fè wap gen relans Babouchi la. Sa se Obi kap met lòd la. Ok premye bagay lan. Sa ak rezon, ak rezon, ou pèdi rezon, ou pèdi rezon. Kesyon m ta renmen nou poze tèt nou, poukisa tout bagay ki gen rapò avèk vwayaj sa se mwen menm tout moun bezwen, se mwen menm ki gen enfòmasyon yo, sa se premye. Non, non, e kesyon sa, kesyon sa pa vrèman enpòtan nan moman an. Kesyon sa pa enpòtan. Wi ou te gen relasyon avèk Mechanste, sa ka rive gen de bagay Mechanste genyen, yo te nan men w. Kesyon sa se pa li ki enpòtan. Wè mwen menm, mwen m pap baw manti, men se pa, ou mèt di map pran pou madan marye a koze gade w. Wè mwen menm, m pa tap di anyen. M pa t ap di anyen. M t ap pran nòt oubyen m pran vokal wadèvè sa li a. Bon, gon bagay ki te pase m nan kad travay mwen. M pran nòt. M rive kot avoka m, m di men, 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 men sa k pase. Avoka a di oke, se sa, se sa sèlman? M di wi, se sa m sonje. Pandan m prale konsa, m sonje yon dezyèm bagay, m kouri tounen, m di avo, m sonje yon bagay ankò. Avoka di m eksplike m. M di avo, ok, men sa, men sa ou te di m yon lè. Avoka di, ok, èske te gen moun ki ka temwanye ke ou te di w sa vre? M di wi gen moun. Avoka a mete l nan dosye a. Pandan m rive lakay mwen konsa, m sonje yon lòt bagay ankò. M di avo, m sonje yon bagay ankò. Avoka a di ban mwen l. M di men, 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 men sa k te pase. Avoka a di èske gen moun ki ka temwanye sa ankò? M genyen. Zanmi m tande. Nou bare anwo, nou bare anba, nou bare sou kote, nou bare nan mitan. Se menm bagay ou wè Fabrice Couzé fè zanmi an la. Pa gen mwayen ou pa gen youn nan youn kanmenm, w ap gen youn nan youn kanmenm. Cette question dam, minaj. Zanmi m se sa m t ap di w. Tande, avoka m t ap di w, m t ap idantifye depi se bagay moun nan gen nan men w. Nou just some w, nou intime w lòd pou pote yo vini. Lè w pa pote yo vini, lajistis ki pral fè w pote yo. Kot kesyon sa bagay mennaj, bagay deyè l. Oh oh. Moman disparisyon. Madanm Justin. Kesyon an. Dezyèm bagay lan, mwen menm, pa gen okenn enfòmasyon ke m te genyen. Paske se pa sèlman ou menm Babouchi. E ou te gen dwa wè pa egzanp Steevy Boy alèz avèk Mechanste, Mechanste konfye Steevy Boy kèk modpas, kèk afè l. Ou te gen dwa wè Mechanste alèz avèk Souz Beat li konfye yo kèk bagay. Sa pa vle di otomatikman se moun sa yo ki gen dwa sou bagay yo non si Mechanste pa la ankò. Mezanmi. Se sa m vle nou konprann Babouchi. E kesyon sa li vrèman pa gen plas. Mezanmi. Ke m pa bay Chero ki se manadjè Jonathan puiske m konnen w te nan pale ansanm avèk m bagay lan. Mwen menm, pa gen okenn enfòmasyon ke m te genyen ke m pa bay Chero ki se manadjè Jonathan puiske m konnen w te nan pale ansanm avèk Chero. Mwen ba li yo e ke li menm li ba ou yo. Sa se dezyèm bagay lan. Mwen menm, sa m gen pou m di, dam nan sot di nan kòmansman ke li. Wè la, Gon bagay ki pa vrèman klè. Sonje m te di nou yè, e nan videyo m te fè a, Babouchi an kominikasyon avèk Chero. Pa gen pwoblèm. Se te manadjè mennaj li, lè mennaj li te la, mennaj li gen dwa te prezante l manadjè a bagay sa yo, yo an kominikasyon. Men, si gen de bagay ki te nan men w, yo pa t nan men Chero, pandan Mechanste te la, e te prezan, se paske bagay sa yo pa t gen anyen pou wè avèk Chero. Si ke Mechanste disparèt, m panse sa w gen nan men w yo, se pa Chero non pou t al bay yo. Ou ta sipoze, si w estime ou pa dwe kenbe yo, ou ta sipoze rejwenn fanmi Mechanste. M pap menm pale de madanm nan, paske la ka gen yon konfli, bagay jalouzi, bagay sesi sela, men ou te ka rejwenn fanmi Mechanste pou di ok, men Mechanste te gen akawont sa nan men m, Mechanste te gen sa nan men m, li te gen sa nan men m. Paske anndan kontra li menm avèk Chero a pandan l t ap viv, m panse tout sa Chero te dwe genyen, Chero gen yo deja. Poukisa se Chero ou deside al bay yo? Pa t ansanm avèk Jona, avèk Mechanste, li te avèk Jonathan. Men kounye a li panse li gen dwa pou l siyen kontra pou Mechanste? Sa se premye. Ak rezon mezanmi, se madan marye li ye oh oh. Se madan marye li ye oh oh. M pa sot fè dekantasyon pou nou la. Se fi a, wè madan marye a pi mal, li pi mal, li pi mal al tande dam sa k ap pale li menm. Pi mal ankò. M ba, gade m ba w prensip sa, depi w marye ak yon fi, ou marye ak yon gason, pa nan diskite avèk mennaj. Sa k mennaj la? Ou marye, sa k mennaj la? Mwen la k marye a la, a bezi m. Maryaj se pa jwèt non timoun. Bò isi a la, m ban m tou ba w yon teknik, yon prensip, si w pral marye, si w ap marye o Brezil. Lè w ap marye o Brezil, pa fè prenk. Sèt kesyon de wi, a monchè, m prale, lè m rive, lè yo mande m èske m ap aksepte entèl kòm epou oubyen kòm epouz, m ap di non, apre sa m di wi. Y ap tou anile maryaj la pou ou. Ou tande sa m di w? Depi yo di w akseptez-vous madame oubyen mesye entèl kòm epou oubyen kòm epouz, di wi. Si w pa dakò, di non. Pa di non, apre sa w di wi. Pa di wi, apre sa w di non. Depi w di non, nan nenpòt sikonstans lan, se non y ap konsidere, y ap tou anile maryaj la, w ap rekòmanse a zewo, ou pral repran yon lòt dat, ou pral repeye ankò, epi ou pral repran, m pa konnen, achte sa w te achte, bagay sa yo, pou remarye ankò. Ok? Se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, ki ekstrèmman sansib. Pa janm di non lè w ap marye. Isit o Brezil. M pa konn pou lòt kote yo kijan l ye. Si w ap di wi, menm si w t ap fè jwèt ou di non, y ap konsidere non an, y ap anile maryaj la, ou pral rekòmanse a zewo. Ou wè tout bagay pou moun marye? Fò w achte rad, fò w achte bag, fò w achte sesi, fò w achte sela, mari, madanm, papa oubyen manman konnen, menm si yo pa konnen koze gade yo, ou marye, ou marye nèt. Depi ou marye, ou marye legalman se ou yo konnen. Sa t kesyon de mennaj, sa k mennaj la? Fi a pi mal, fi a pi mal, pi mal, pi mal. Al vin, sa, mwen pa t ap gen anyen m t ap di a madanm a fi sa non menm. M t ap sèlman bezwen idantifye ki bagay ke l gen nan men l. Depi se bagay ke l gen nan men l, se avoka m ki ta pral chèche yo nan men l. Avoka m ki ta pral chèche yo nan men w makomè. E nan sa w di yo la m t ap jwenn yon bagay pou m antrave w kanmenm. M pa pou madan mechanste, men m ap pale de prensip. Se nou k pa respekte prensip laba. Wè bò isit? Wè bò isit? Si w bezwen fi kite w an repo, mete yon bag nan dwèt ou. Bagay sa danje anpil pou annafè avèk mari moun, pou annafè avèk madanm moun. Yo kale moun anpil nan bagay sa. Si yo pa touye w. M ap met kèk ti videyo apre pou nou, pou nou wè kijan y ap bat madan marye, y ap bat, pa madan marye, y ap bat mennaj madanm, y ap bat moun ki pa respekte, k ap fè jwèt a madanm moun. Epi bagay sa pa gen jwèt ladan. An Ayiti, n ap ranse, n ap bay blag, nou pran bagay pou jwèt, bagay sa yo, enben se sa k pou rive nou. Ok? Bagay la. Dezyèm Legalman l gen dwa, legalman l gen dwa nan absans mechanste. Bagay m ap di, m ap di non, nou pa oblije bay afè kòmsi l ap mande Chero sesi sela rapò e eksplikasyon pou l ba l eksplikasyon detay sou kontra. M ap di non Chero pa gen sa pou l di paske li menm. Men kòman l pa gen sa pou l di? Kiyès li pral bay kontra? Èske l ap kenbe bagay mechanste yo pou li pou kò l? Yo pa pou li. Fi sa, wè, mi sa m di w la, madan mechanste antò, klè. M te kòmanse ap met bagay la kote li ye a, bon, m still ap met bagay la kote li ye a, ok. M te kòmanse byen renmen jan l ap pale yo, men kounye a la, l al kite mennaj e vin pran lapawòl, kounye a pou l ap denigre l, desann madanm nan. Konprann? Se fòt li. Ou pa gen dwa pale avèk mennaj. Sa k mennaj mari w la? Sa k rele konsa? Sa k rele konsa? Pa gen okenn kote yo rekonèt mennaj mari yon moun oubyen mennaj madanm yon moun. Fè m nève la. Te siyen, Mechanste pa yon pitimi 100 gadò, Mechanste gen fanmi. Wi lè Mechanste te la, pa t gen moun pou l bay rapò. Li te gen dwa di l p ap bay moun rapò. Men si nèg la pa la, nèg la gen moun legalman k ka reprezante l. Poukisa l pa gen rapò pou l bay? Wi. Li sipoze bay rapò, sinon sa se yon vòl l ap ye. Èske nan travay li an, èske li bay, èske kòmsi li menm, li bay yon kontra travay, travay la gen li voye yon kontra bay Mechanste tou, tout sa. Ah. Babouchi te kòmanse ap byen pale men Babouchi, Babouchi deraye. Mezanmi. Babouchi te kòmanse byen pale, Babouchi deraye. Men kounye a w ap pale de travay pa l, si l te bay Mechanste kontra, si l te sesi, si l te sela. Mechanste t ap viv, li t ap viv, li pa t gen pwoblèm. Si li menm li ta vin gon pwoblèm nan travay li, yo t ap rele Mechanste wi. Si Darline ki se madan Mechanste a disparèt, Mechanste t ap genyen dwa pou l pou l verifye tout bagay ki anba madanm li, se madan marye l. Wè fi sa, wè si l o Brezil, adje mesye. Wouyy, makomè di Bondye mèsi, sa w wè k rive a, e pa Brezil li rive w. Ah monchè, ou t ap gen bagay nan men w. Ou t ap gen bagay nan men w makomè. Alguém me ajuda, para! Resultado com o marido casado é esse aqui, ó. Me ajuda, alguém! Alguém me ajuda, me ajuda! Eu disse a você que eu vou pegar. Eu disse que você ele pegar. Me ajuda não. Menina, por favor, minha filha, meu marido por favor. Não gosta dessa miséria. Me ajuda, moça, me ajuda, irmão. Você não gosta de comer marido dos outros? Peraí, peraí. Quem for marido dos outros, tô vergonha na cara, seu rapariga safada. Desculpa! Desculpa! Desculpa não! Desculpa! Tem desculpa quem for marido dos outros não! Tem desculpa quem for marido dos outros não! Ay bò isi a la yo tèlman pa jwe a koze maryaj. Ah kouman ou t ap gen bagay nan men w. Ah ou t ap gen bagay nan men w. Oh! Donk, fò ou sipoze pale avèk konsistans, ou pa ka pale pou pale. Sa vle, de lòt bagay ke mwen menm mwen ap ajoute, ou di ke w gen 10 an ansanm avèk Jonathan, pa vre? So, nan 10 an sa, Jonathan afiche Alisha Morincy. Jonathan te gen yon demwazèl ki rele Mia, ke l t ap viv ansanm avè l, li fè 2 zan ansanm avè l. Malerezman man, malerezman, e sa ap aprann nou, youn nan medam sa yo pa t renmen Mechanste nan nivo depase wi. Si la nou ka vin ap sakrifye nèg la, vin ap vann li kòm yon gwo vagabon. Men kounye a ou menm w ap eksplike pandan l te gen madanm, li te nan relasyon avèk Alisha, li te avèk lòt sesi, li te avèk lòt sela. Sa vle di pou mwen nèg la se yon vagabon l te ye. E pa gen nèg, pa gen nèg kòmsi ki atis, ki p ap fè ti pa chat yo, ki p ap regle ti afè yo. Men m pa panse se moman pou nou t ap antre nan tout jijman sa yo. Si gon bagay k ap regle, se bagay ki gen rapò avèk kòb, ann jere sa, ann fè pitit Mechanste benefisye eritaj papa yo. Ann fè l konsa. Poukisa kounye a tout bagay sa yo ap soulve la? A note ke an 2022, ou te desann Sendomeng, ou t al jwenn Jonathan. A tout senserite, fò di pèp la tou ke nou chak te dòmi nan yon chanm diferan e ke mwen menm chak swa m dòmi nan apèl a mennaj mwen. Nou chak li di ki te dòmi nan chanm diferan, se pa li menm avèk Darline non l ap pale. L ap pale de Mechanste avèk Darline. Madanm nan ki te ale an vakans a Mechanste, li menm avèk Mechanste, Babouchi fè konnen yo pa t dòmi nan menm chanm. Men se pa Babouchi ki di l te nan yon chanm nan otèl la non, e si nou mal konprann. Sa vle di, tout sa w ap di yo la m konprann. M konprann. Kesyon video call la m konnen, m konn sa te egziste vrèman vre. Mechanste avèk Babouchi yo toujou kòmsi nan telefòn. W ap toujou defann ou pou pase pou bon madan marye, pou dis pou dat. Men mwen menm, tout moun konnen, afè kòmsi ou pa t nan rezo, pa t dis se dat, tout se bullshit. Eskize, paske pa gen moun ki gen mari l k ap dakò amwenske nou te nan yon relasyon a 3. Pou dakò ke mari w ap afiche yon fanm sou tout rezo a, pou mari w menm ekri non m sou li a tout dat, a tout dat fèt mwen, come on, pa gen moun ki egare la. Waw, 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 waw. Fi a k responsab. Mwen m di nou sa, madan Mechanste a k responsab. Madan Mechanste a k responsab. Eske, eske fi sa k ap pale a la, eske li gen pitit a Mechanste? M ta renmen konn, m ta renmen gen repons kesyon sa a. Paske, si li pa gen pitit a Mechanste, nan sa l di yo la a, gen kont bagay ki pou antrave l la. Chaje bagay ki pou antrave l. Nou konprann? Li ekri non sou li. Ki mele l, ki mele fi a, nèg la te ekri non sou li. Ak maryaj la, son ak maryaj li ba ou? Ki mele fi a, nèg la te ekri non sou li? Bon si l te ekri non, non kisa sa, Jezi de Nazarèt sou kò l. A vle di se pwopriyetè Jezi de Nazarèt li ye? Si l ekri whatever sa l ekri sou po l la, a vle di li se pwopriyetè bagay sa yo l ekri sou li a? Madanm Mechanste antò nan pati sa. Pa gen okenn rezon pou t al koute fi sa k ap pale sou, m pa konnen, nan non Mechanste, antanke mennaj. Sa k rele mennaj la lè w marye a? Sa k rele konsa? Ah, fi a raz. Waw, waw, mezanmi, mezanmi, bagay yo vrèman konplike, ann tande. So si w ap pale, pale byen pou tout moun konprann paske pa gen timoun piti la, mèsi. La se pratikman yon batay. La se yon gwo batay mwen k ap mennen la. E se pa yon diskisyon k ap fèt kòmsi e pou yo klase tout bagay, pou madanm Mechanste jwenn sa ki apatyen avè l, pou Babouchi rete nan limit li. Non, la se yon diskisyon pou nèg k ap fèt, se kòmsi nèg la te vivan. E ou konnen sa ki pi tris nan dosye a? Ou gen dwa wè si Mèch, bon m pa pral di se kòmsi l te vivan non, se kòmsi nèg la te prezan. Ou gen dwa wè si Mèch te prezan, Mèch te kontinye ap viv ann Ayiti la, tou de medam sa yo, chak te ret avèk nèg pa yo. Hum! Atansyon wi. Atansyon wi. Pawòl m di a la, pa pran l lejè non. Ou gen dwa wè, si Mèch pa t fè tantativ sa a pou l t al rantre Etazini pa bato soti Bahamas, pou l t al disparèt, li te deside rete ann Ayiti jan l te kontinye kòmsi malgre tout presyon ki te genyen nan rap, jan l te kontinye rete Ayiti an, ou gen dwa wè jodi an la a, ni Babouchi, ni madanm nan, tout t ap fè vi pa yo avèk lòt nèg. Pa fòseman. Pa fòseman. Paske menm si fi a ta deside fè vi l ak yon lòt nèg, m ap redi l ankò depi pou marye ou marye. Amwens ke l ta divòse avèk zanmi an. Depi ou pa divòse frè an m, se yon kòd ki nan kou w, depi ou marye ou marye. M pral ba w sa k te rive yon moun ki gen DNM. Moun sa a, li te gen plizyè pitit avèk plizyè fi. Men gen youn nan fi yo, m kwè gen youn nan fi yo li te gen plis pitit avè l. Li te gen 3, si m pa manti. Se te madan marye a. Apre sa, li gen youn, li gen 2 avèk lòt fi. Chaje, chaje fanm. Nèg se fanbre. Misye te gen kay pa l, pèsonèl li, bagay sa yo. Li te gen lòt moun ki t ap viv nan kay la avè li, bagay sa yo. Gran lakou, li te genyen kay li te fè pou madan marye l, bagay sa yo. Men li pa t ap viv nan kay la. Misye te gen lòt fi, lòt, li prèske pa t a fi a, daprè mwen menm. Si l t avè l, se yon lè konsa tou. Paske l te gen lòt madanm ni, lòt bagay li. Lè n di madanm nan, fason pale. Epi misye vin arive mouri nan peyi etranje. Ha, zanmi m, misye mouri nan peyi etranje. Madanm nan tyen aske yo voye kò misye Ayiti. Li poze sele sou tout kay misye te genyen, lòt byen misye te genyen. Li poze sele sou tout. Moun ki t ap viv nan kay la, li met tout deyò. Ok? Avan antèman, li met yo deyò. Soti, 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 soti. Li pran tout bagay nèt gade. Depi se bagay misye te genyen, kit ou te gen ladan yo, kit ou pa t gen ladan yo, depi pa gen papye k ka pwouve ke w te genyen 10 pousan nan tèl byen misye te genyen. Li pran tout an jeneral, li antere misye kote lide l di l. Gen moun ki fache, moun ki di a bagay sa yo, si misye te vivan, li pa t ap dakò pou yo antere l la. Ou konprann, si l ta mouri, si l te gen yon dènye volonte, bagay sa yo. Boul cho. Madanm nan, se madanm marye, li deside l ap antere mari l kote l vle, kote lide di l, e l rapatriye tout sa misye te genyen kòm byen nèt. Pandan ke misye pa mouri lakay li, misye mouri kay yon lòt fanm, li di aske pou fi a voye kò misye bay, fi a voye kò misye bay, epi l antere misye kote l vle, l pran tout bagay yo. Ok? Ou ka di, a monchè, m pa renmen jan l fè l la, sa se koze k gade w e madan marye li ye. Kit misye te avè l, misye pa ta, dayè m di w, misye mouri kay yon lòt fanm. Konprann? Sèt kesyon de bagay, yo t ap gentan fè vi avèk lòt moun, se bagay ki gade yo, depi w marye, ou marye. Panse sou sa. Ok, ok m ka klarifye, ok 1, ou di konsa m twouve ke ou trè pa konn pale, nan ki sans se paske Odasyez ou t ap di. W ap di w ap mete travay, si m nan travay, èske kontra m sesi sela, dayè m gen pitit, m pa sèlman marye avèk Jonathan m gen pitit, kidonk kèlkeswa sa Jonathan ta genyen, m gen tout dwa e tout devwa pou m kanpe pou m rekipere kèlkeswa sa ki gen rapò avèk Jonathan. Oh! Mezanmi! Lè m te Sendomeng avèk Jonathan, nou pa t nan 2 chanm. Nou te nan yon sèl, nou te nan 2 chanm wi, men se gen yon zanmi l ki alepòk, ki jan mesye sa rele ankò? Ki gen, kouman fè, Darlink. Darlink te nan lòt chanm nan, m te nan chanm avèk mari m. Kidonk. Yeah, ok, sa se klarifikasyon sou kesyon 2 chanm nan. Wi, kote yo te lwe a, te gen 2 chanm ladan l vre, men Mèch te nan yon chanm avèk madanm li, epi Darl, ki se moun ki konn nan kesyon, kòman m te kapab di, lojistik, e lè w wè Mechanste ap fè videyo, menm nan live Mechanste a, misye te nan lòt chanm nan. Se sa madanm nan klarifye pou Babouchi la ki pa t konprann. Lè l avè w nan apèl li ka petèt nan studio m pa konnen. But m te nan chanm avèk Jonathan. Yeah, bay gason, tout nèg ka bay ti pawòl yo. Ok, m pa konn si se sa l fè w konnen, men m te nan chanm avèk Jonathan. Babouchi te gentan fin kwè. Cheri, li pa ka nan studio. Paske, li pa t fè sans vre. Li pa t fè sans. Kòman w ta vle madanm nèg la, pandan n ap di sa tou, Darline nan pa yon lèd fanm. Li pa yon lèd fanm. Pou nèg la gen madanm li k desann Sendomeng al pase vakans la avè l, ou ta kwè nèg la ki di w wi, yo pran otèl oubyen yo pran yon Airbnb, yo chak dòmi nan yon chanm? Ou pa t kwè sa? Babouchi vrèman timoun menn. Babouchi vrèman timoun, Babouchi pran nan pyèj. Ke m nan apèl videyo a mennaj mwen every day, every moment. Every second too. Avèk fan avèk moun mwen yo, se Darline ki te nan lòt chanm nan. Se manti m panse ke pe enpòt lè a sa ap rive sou Darline. Yeah, sa fè sans. M pa t jwe wòl madan marye. M se madan marye Jonathan. Sa fè sans. Ou pa t konn Jonathan alepòk ke m te konn Jonathan. A vrè di, ou pa t konn Mechanste alepòk ke m te konn Mechanste. E m konnen alepòk ke m te konn Mechanste, ou pa t avèk Mechanste. Ok, alepòk ke li pa t vrèman tout sa l ap regle. Madanm nan vle fè konprann, li menm, lè l te pran Mèch, Mèch se te just on senp jèn gason ki potko gen tout popilarite sa sandout, ki potko gen tout mwayen ekonomik sa yo. Se konsa l te pran Mèch. Sa vle di li se fanm mizè a. Li se fanm kalamite yo. Li se fanm ki konn mete men l, kòman? Men l nan dife pou Mèch. Nan yon sans konsa, m te ka di l. Fanm ki te konn pase mizè, ki te konn soufri a Mèch la. Men Babouchi se just moun ki vini. Babouchi se moun ki vini, ki vin jwi. Ki vin jwi pandan Mechanste fin sa l te ye a. Se kòmsi jan Bad Bunny di l nan yon mizik ki rele Torista nan dènye albòm, sou dènye albòm li sòti an. Nan vi Mechanste, se tankou, se kòmsi Babouchi se te yon touris. Li pa t la nan vye moman yo. Li vini nan bèl moman yo. Li vin pase bèl moman, li vin byen trip, byen pase, ou konprann? Byen vire. Men li pa t la nan mizè yo. 3, lè ke li te afiche avèk Alisha, jan ke m te klarifye l pou tout moun, m pa t avè l, nou te nan yon back and forth. M pa t avè l. Klarifikasyon sou kesyon Alisha kounye a, Alisha Morancy. Alisha Morancy, madam nan di konsa, nan moman ke li te, Mechanste te gen relasyon avèk Alisha, se paske te gen ti monte desann, ti monte desann antre li menm avèk Mechanste, se sa ki te bay opòtinite, se sa ki te bay espas pou ke Mechanste te kapab avèk Alisha. Premye tatou Jonathan gen sou non l, gen sou po l, se te non m li te ye. Sa se yon bagay Jonathan. Babouchi panse li sèlman yo te ekri non l. Darline di, Mèch te ekri non l. Si w te gade byen, e Babouchi, si w te gade byen sou kò Mèch, ou t ap wè non Darline te la tou. Anfen, se pa vrèman yon bagay ki ekstraòdinè ke sa. Premye tatou, premye enk, premye fwa Jonathan chita devan yon moun pou fè tatou l, se te non l li te ye. A note ke l bouche. Oh, li bouche l. Yeah, Babouchi di l bouche l. Li bouche l. Sa vle di lanmou an te fini. Lanmou l t ap ba w la, l te fini. Men si l te bouche l, li ka bouche yon dezyèm wi, e Babouchi. Bon, se pa t le ka, e disparisyon an fèt, pa t gentan gen bouche pou ou. Jonathan gen sou non l, gen sou po l, se te nonm li te ye. Sa se yon bagay Jonathan fè. Se pa vrèman yon bagay ki ekstraòdinè ke sa. Premye tatou, premye enk, premye fwa Jonathan chita devan yon moun pou fè tatou l, se te nonm li te ye. A note ke l bouche. Wow. Fò note sa tou. Sa pa gen anyen pou l wè avèk, paske se sa Jonathan fè. Li te gen non Alisha sou li tou cheri. Oh. Jonathan se yon moun lè l. Misye se yon kaye. Se yon kaye misye te ye. Nèg la disparèt nou pa gen dwa kòmsi ap viv sou sa. Men. Ayayay. Jan medam yo ap vann nèg la la l vrèman pa bon. Men kounye a y ap kalifye nèg la tankou se te yon kaye l te ye, yon fèy kaye l te ye. Mache ekri non moun. Li ekri non Darline, li ekri non Alisha, li ekri non Babouchi. Sa vle di l bouche Darline, pa konn si l te gentan bouche Alisha, men Mechanste te renmen Alisha Morancy anpil, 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 anpil. Jan l montre l te renmen Babouchi an, se konsa l te konn montre l renmen Alisha anpil, anpil, anpil. Alisha se yon bèl timoun tou, e anpil nan nou ka pa konnen Alisha paske li manke prezan sou rezo nan dènye tan. Men m garanti w, si w ale sou Instagram, ou tape Alisha Morancy, w ap wè de kiyès n ap pale a. Pou l fou ki pa gen matirite pou l jere lanmou. So ou 3, Pou pran rezon paske m p ap viv Ayiti cheri. M ap viv avèk yon distans. E m te konn moun ki te nan menm nan. Kidonk m pa t janm gen yon foli pou m pral pou m pral fè jalouzi sou entènèt pou m pral fè. M konn moun m te gen nan menm nan. M konnen se yon atis, se yon moun tout moun ap bezwen. Se yon moun tout moun t ap vle genyen. Kidonk, jan ke w parèt lan, m panse se yon dosye ke ou vin plis parèt ke w ap defann relasyon ke w te gen avè l lan, olye ke pou defann ke mwen la pou m defann pitit Jonathan, manman avèk papa Jonathan ki p ap travay, ki Ayiti ki p ap travay. E pitit Jonathan ke w konnen ki Ayiti ki ta sipoze kontinye lekòl, ki ta sipoze kontinye manje, ki ta sipoze nan swen, se sa m vin diskite avè w. M pa vin diskite ke kijan relasyon w te ye, kijan sa te ye. Jan ke m di w lan, m konn moun mwen te gen nan men m nan, m konnen se yon atis ke tout moun ap bezwen, tout fanm t ap bezwen. Kidonk m te toujou kanpe an fanm djanm pou m te jere sa. Pou m Bon, e si w bezwen gade tout e ti bat bouch sa ki te genyen an, m envite w ale sou chanèl YouTube Max Report la, se la mwen m t ap gade l la tou. E li vrèman long, m p ap ka mete tout pou nou pou m evite fè videyo sa long e pou m evite tou vyole dwa nèg yo twòp. E ban m kite rès la pou al gade lòt bò a. E m panse madanm nan, e Darline, madanm marye an, sa l ap defann nan se yon bagay ki jis. Se yon bagay ki jis, li gen tout dwa l pou li menm li defann e tout sa ki gen rapò avèk byen ke Mechanste te genyen. Si Mechanste pa la jodi an, nou pa konn si l mouri, nou pa konn si l pa mouri paske yo di m legalman nou pa kab di l mouri. Si Mechanste pa prezan, si te gen yon bagay, pitit li k ap viv jodi an sipoze ka benefisye de sa ki te genyen an. E m panse sa se yon ensilt pou gade w wè on nèg ki te nan nivo sa nan rap kreyòl, nan syèk sa n ap viv la la, kote mizik, lontan moun te ka plenyen, moun te ka di mizik pa t gen kòb, pa t sesi, pa t sela, jodi an la, nenpòt jan on nèg vle vire l, mizik la gen kòb ladan l. Lè Mechanste te la, li t ap byen vire pa rapò avèk mizik. E menm aprè kòmsi disparisyon l, mizik li yo kontinye ap fè kòb. Si mizik li yo kontinye ap fè kòb, byen bonè konsa, pa ka se on moun, on etranje ki di wi li responsab pou peye lekòl pou pitit Mechanste. Sa a se on ensilt li ye. Wi, m dakò, nenpòt moun nan kominote a te ka di oke, e pa rapò avèk sa Mechanste te reprezante, yo vle fè on don avèk fanmi an, kòmsi bay kèk bagay. Men mete kòmsi timoun yo nan sitiyasyon pou pa genyen, yo pa ka jwenn sa papa yo mouri kite a. Ou wè se moun ki pral peye premyè ane lekòl yo. Sa se vrèman tris, se vrèman tris. Babouchi, e m te di sa nan yon videyo yè, m panse, Babouchi se yon moun m gen anpil respè pou li tou wi, men m panse Babouchi sipoze aksepte ke sa fini. Sa fini. Ou pa t gen anyen avèk Mechanste. Ou pa gen pitit, ou pa gen anyen. Si l te marye avèk Darline, kanmenm se pou yon rezon. M pa apiye kote kòmsi w ap vini e w ap disrespect Darline nan. Paske Mechanste pa t yon egare. Si l pase tout moun sa yo se avèk Darline li deside marye, kèlkepa, gen yon rezon. Mezanmi. E malgre w tande n ap vann li tankou gwo vagabon, jan n ap vann li la a, ou gen dwa wè se avèk Darline li te aksepte fè tout vi l. Paske Darline di w li mande Mechanste divòs, Mechanste pa aksepte siyen divòs la. Ou ka konprann, se yon nèg ki te just dezòd, ki renmen anpil fanm, l ap mache pran fanm, mache pran fanm, mache pran fanm. Men, nan tèt li, li gen dwa te konnen ke moun sa a se moun li pral fè vi l la. Dayè l gen pitit avè l, li marye avè l. Panse, Babouchi sipoze mete dlo nan diven l, si l gen moun k ap ba l konsèy, ke moun sa yo repanse bagay yo, tounen pale avèk Babouchi nan yon lòt sans, pou l wè bagay yo yon lòt jan, pou l konnen ke li pa gen ankenn dwa sou sa k gen rapò avèk byen ke Mechanste kite. Si nou bezwen gade tout e pale anpil la janm di nou an, ale sou chanèl Max Report lan, al lòt bò a, al gade l e di yo se Haitian Stars Media ki voye nou. Ba misye love la pou mwen. E pa bliye like, kòmante, pataje videyo sa, abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou ka patisipe nan tiraj nou pral fè pou nou fè kado youn nan pwodui sa yo w ap gade la trè byento. Imedyatman nou rive a 40 000 abòne, n ap bay li. Ale, tchaw tchaw! E mezanmi antouka se la video a fini te long te long nou te vle fon ti pale sou ti video sa ke m twouve ki te enteresan ki o depa te gen bagay nou te sipoze klarifye nou klarifye yo men m vin ba madanm mechanste tò paske pa gen an oken ka mwen m pa tap menm pale avèl sensèman mwen marye a madanm mwen la m ta tande yon nèg ki te mennaj ke m pat konnen oubyen m te konnen m tande sa m pral di avèw de kisa m pral pale avèw dayè misye sot konfime la ke fi a pa gen pitit a misye. Fi a pa gen pitit avèk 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 zanmi avèk atis la. O non de kisa m pral pale avèw la la? Sa m ta konseye madan marye a li menm se mete yon avoka sou dosye a. Ok mete yon avoka sou dosye a. Sèt kesyon de a ou pap fèl pou tèt ou pou pitit mechanste. Sa Bondye mesye. Sa k rele konsa? Timoun yo, timoun ke w gen a mechanste a li majè? Sa k pral jere sa sa k pral vin nan monn nan e pa ou? Sa k madan marye se pa ou? Se pa pou ou, se pou pitit. Asime bagay la, se legal. Asime dwa w genyen pou w jere byen mari w kite. Ok? Pa al di bagay. M ka konprann, mechanste gen pitit, fò w pataje nan sa ki revyen de dwa yo avèk timoun yo. Ou konprann sa m di w? Men, sèt kesyon de bagay, manadjè, mennaj, pa sou trè sou bagay sa yo. Tcheke yon avoka met sou dosye a. Pou revandike tout sa k pou, tout sa ou de, tout sa k revyen de dwa. Ok, se konsèy sa m ta ba ou, men mwen menm, m ba w tò. Sèl kote m ba w tò, se aksepte pale avèk mennaj la. Li te mèt se Queen Elizabeth, li te mèt se Lady Di, li te mèt se Rutshelle, Kim Kardashian, whatever sa li a. Depi w marye, ou marye. Pa gen kesyon de bagay, wi, entèl, patati patata. Non, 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 non. Si w pa kapab jere dosye a, mete yon avoka sou li. Ou konprann? Mete yon avoka sou li. Epi pou w rekipere tout sa mari w gen deyò. Menm fi sa ki mennaj li a, si w ta remake ke zanmi an te mouri kite machin, li te mouri, li pa mouri, eskize mwen pou mo a, li te kite machin, li kite menm rès kalson. Ou ta remake ke misye genyen kay fi sa voye pran yo. Tcheke, mete yon avoka sou dosye a. Tout sa yo revyen de dwa, w ap revandike dwa w. Ok? Se pa bagay visye, bagay, moun mèt di sa yo vle. Ou marye, ou marye. Pwen. Ok? Se la n ap kite w, n ap kwaze nan epizòd ki pi enteresan ke sa, mesye dam. Tchaw! A la pwochèn!